Mezanmi, koze mande chèz, koze mande chèz, n ap di zòt moun byenvini nan sou chanèl LG Haiti TV. Anpil koze pral pale nan videyo sa. N ap kòmanse avèk enfòmasyon sou BET ki se ko-animatè demokrasi bò kote Mazora. Jodi an, jodi jedi 11 mas 2021 an, yon gwo ensidan rive misye avèk ex li ki se Farah, kote ke l al fè lademand an maryaj e ke Farah refize l kategorikman an piblik. Atis lan kriye dlo, l kriye san. Yo menm di li ta dekonpoze. Yon lòt bò, n ap genyen pou nou pale nan videyo sa a, yon videyo k ap long paske li se entèvyou ki ladan li. Nan anbasad Ayiti nan peyi Chili, gen yon gwo skandal ki pete ant yon fanm de menaj avèk anbasadè a ki se Junior Modesty Fanfil. E te gen yon videyo ki te sòti sou yon paj Facebook ki se Comunidad Haitiana en Chile, kote yon dam ki t ap eksplike abi ke li ap sibi anba men anbasadè a. Sa gen 2, 3 jou depi l te sòti. Te gen lòt moun ki t ap opine de sa, ki di ke sa dam nan fè sòti an, se imaj sa nou pa wè a. Paske jan li pale a, li pa bay detay, li pa di kisa k pase reyèlman. Li just monte videyo an, li di ke li sibi abi, anpil detay li t ap bay, men li pa, sa l ap pral pale nan entèvyou sa a, ke yon jounalis t al reyalize lakay li, li bay detay, li pale koze, li pale de abi seksyèl, li pale ke li te gen relasyon entim fanm ak gason avèk Pamphile, e ke se fòse l te fòse l. Nan fòse an, li di ke se paske l gen timoun, dam nan gen 4 timoun, 2 Ayiti, 2 Chili, e aktyèlman la li ansent, men se pa pou anbasadè a, daprè sa ke li di. Men li di ke anbasadè a te konn viv avèk li kòm fi avèk gason, e li te egzèse presyon sou li. Pa rapò a pozisyon li, li menase dam nan l ap depòte l. Li menase dam nan l ap fè timoun li pa ka antre. Donk li menase dam nan pou l fè l konsève djòb li, li oblije fè dam nan fè nenpòt 3 djòb. Premye djòb lan, djòb anbasad la, ke li gen kontra pou li an. Dezyèmman, li fè dam nan al travay 2 fwa pa jou lakay li, pa semèn. Pandan 2 zan dam nan fè travay sa. Twazyèm djòb la, li kouche fi a. E dam nan menm di ke anbasadè Modesty Fanfil te eseye al fè yon krèy avèk li anndan biwo l, sa vle di anndan anbasad Chili a. Mezanmi, gen koze, gen pou zye, gen pou zòrèy. Rete konekte, n ap retounen. Men kijan pou w rete abòne avèk nou. Antre sou YouTube, sou telefòn ou oubyen sou òdinatè. Tape LG Haiti TV. Lè l monte, w ap wè bouton an wouj la ki make s'abonner, subscribe, antre sou li. Tape sou li, w ap tou abòne. Retire l sou klòch lan sou pèsonalize, mete l sou tout. Epi ouvri chanèl lan, w ap wè tout videyo nou yo epi w kòmanse ap enjoy avèk nou. Rete konekte paske chak jou n ap pote enfòmasyon pou ou. Nou retounen, jan n te anonse li, nou pote enfòmasyon pou ou. Nou sonje n te pale de BET. BET se animatè sa ki toujou ap fawouche tout moun, toujou gen blag sou tout moun, li avèk Mazora, yo gen lalwa bouch yo, yo di sa yo vle, fè blag sou atis, fè blag sou prezidan, fè blag sou tout moun ki genyen sou latè. Ebyen, gen anpil moun ki di yo jwenn jistis ak BET. Gen nèg ki kontan, e gen nèg ki aplodi. Menm Mazora aplodi, ou pa ta kwè sa. Mazora aplodi. Avan n fè w wè sa Mazora di, ban m montre w sèn ki te pase BET jodi an avèk Farah. W ap tande, gen koze. Kiyès ki Sara? Chèna Jean Pierre. Mwen vle marye avèl. Wow! Je veux, chérie, je veux. Toi. Donne-moi Il te veut. Dènye chans nan vi m, chérie. La, pa gade, malgre tout vye bagay mwen fè w, ok? Malgre tout betiz mwen di w, ban m yon dènye chans nan vi m, silvouplè. Je t'aime. Je t'aime, je t'aime. Il t'aime vraiment. Nou gen timoun. Je t'aime, chérie. I love you. I love you. Sa merite aplodi, mezanmi. Je, tande, Chéri, y a pas de moment de discussion. Nou fè 7 an n ap viv. M konnen te gen difikilte. M konnen te te gen difikilte, m fè setan n ap viv, m konnen m t ap mal fonksyone avè w. Men, yo pa konn jije on sèl moun nan tribinal, se de moun. Ban m chans pandan 2 mwa pou wè kijan n ap avanse. M vle tounen avè w, cheri. I love you. Lè n ap va ni pastè ni prèt. Je veux. Gen de bagay ou pa jwenn plizyè fwa. Jamè. E se pa tout gason ki gen kran pou fè sa. Pou rekonèt tò yo, pou rekonèt o gran piblik pou yo admèt tò yo. Please baby. Gason pa janm rekonèt tò yo. Menm lè w kenbe yo, yo pa janm wè sa. Si w wè li gen kran pi rekonèt. Je veux. Je veux. Il te veut. Sarah, li te Il te veut, chérie. Il te veut. Please. Chérie, chérie, please. Please, ok? Please. Ban m yon dènye chans nan vi m. Yon dènye chans pou ban mwen nan vi m. Apre, si w wè yon jou, m ta menm oze pale fò avè w, ou mèt vire do w ale. Ale. Ok? Ah, setan se rans. Mwen. Sa va, sa va. M rete la, m rete la, m rete la, sa va. Pa gen. Oh my God. Sarah. Sarah. Sarah, peu importe. Se pa paske yon moun fè yon bagay. Je suis femme, peu importe. Mwen di w sa deja. Men i rekonèt tò a. Mwen di w sa deja, ou pa bezwen bay egzanp. Ou pa bezwen bay egzanp. Mwen konnen tò a, ou pa bezwen bay egzanp. Ou pa bezwen bay egzanp, ok? Mwen konnen tò a. Ah. Nou pa bezwen konnen sa k ap pase a. Mwen konnen tò a. Mwen konnen tò a. Mwen konnen tò a. Mwen di w sa. Ban m yon dènye chans, bebe cheri, nan vi m. C'est tout. Nou gen timoun, m pa bezwen lòt moun, m gentan konn mès ou, m konn abitye w. La prochaine promise ap se avè ou menm kounye a. Omwen m pito bagay ki. Non, ah bon. Sarah, m ap di w byen jounen jodi an, mwen gen fòs pou m di w sa. Ale, on nouvo nèg, rien. Mwen menm, ou konn on sèl defo m genyen, lè m bwè alkòl, m konn di dè sotiz, ok? Mwen kite bwè alkòl petèt ou. Non, mwen kite. Li ka kite. Li kapab, li kapab. Li kapab. Ok, Sarah, je veux. Sarah, je veux. E rekonèt tò, e bwè alkòl e yon gwo e pwoblèm. Se on pwoblèm ki ka rezoud. Se on pwoblèm senp li ye. Se on pwoblèm senp ki ka rezoud dans peu de temps. Senp. Quand il y a l'amour, toutes les choses se ferment. Pwoblèm nan se ke lanmou pa m nan li seche. Li pa Non, cheri, cheri, non, cheri. Li pa seche. Ou p ap janm jwenn yon nèg ki renmen w tankou mawozo. Jamè. Ou p ap jwenn sa nan vi w. Jamè. Ou ka bouke jwenn moun k ap bouke pale ak w se on bèl fanm ou ye ki ka ba w ti sesi, ti sela kòt manèt, men jwenn yon nèg k ap pran w ak tout pitit jan w ye a, k ap renmen w, ki pa prè devan moun, pi aksepte, pi bagay, ou p ap jwenn sa cheri kòkòt. Pa kite w. Menm lè w fanm avè l di w bèl ou sesi ou sela, l ap vini, l ap pran sa w pran an, epi l ale. L ale, Menm lè w kraze l, menm lè w fè sa w vle cheri, se pou toi. L ap difisil, se pou toi. Bye bye. Félicitations, mon Dieu. Mwen jou fè sa nou pa. Mande l padon menm lè l pap tounen avè m, li ka fè chemen l, m pa fòse. Lanmou on ne se force pas. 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 Djòl kaka! Lanmou on ne se force pas. Lanmou on ne se force pas. Ou wè la a, ou pou. Nou t ap swiv, nou wè ki sa k pase Beauty. Li fache, li move, li estomake. Farah pa dakò. Li ale. Ebyen, li ta pral kouche kèlke pa, yo di li te dekonpoze. M pa konn si l te bwè, si l te sou, si l te fimen, men tèt li p ap nòmal. Li t al nan Radyo Karayib, li t ap eksplike, entèvyou sa long, se lòt videyo pou m ta pote l pou ou. Donk, n ap antre dirèkteman nan kesyon anbasad Ayiti Chili an, kote ke demwazèl la, madam nan, t ap denonse abi seksyèl e chantaj, asèlman, tout move zafè, move trètman ke Panfil, Fanfil, Junior Monesty ap fè l sibi. N ap swiv. Ayisyen panse tout kote yo ye, yo ka fè nenpòt ki bagay. Sa yo ka fè Ayiti a, yo ka fè l nenpòt kote. Travay, dwa pou travay se yon dwa yon moun genyen. Menm jan yo di w ke tous les hommes naissent libres et égaux en droit, se menm jan tou nan Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm nan, li di ke travay se yon dwa. Travay se yon dwa moun genyen. Ou travay pou jwenn yon kote pou rete, pou okipe tèt ou, okipe pitit ou, fè jès ak fanmi w ak zanmi w. Se pou w travay. Donk, ou pa gen dwa pou ap mande yon fi kouche pou w ba l travay. Sa pa fèt. Tire konklizyon pa nou. N ap jwenn yon lòt fwa ankò nan lòt videyo. Mwen la depi 2017, depi 15 janvye 2017. 15 janvye 2017. Mèt kontinye. E pandan 15 janvye 2017 sa yo, èske se te toujou sou mesye Pamphile oubyen se te sou yon lòt moun? Kòman tretman an te ye? Kòman sa te ye? Li pa t sou Pamphile. Se te Carl Raymond Denis ki te la, ki te chèf misyon. Ok. Epi te gen yon lòt anbasadè ki te rele Rony Smart. Nan menm janvye mwen antre a, yo te tou raple l. Sa ke li pa t fè anpil tan. Epi, se te vin rete Carl Raymond Denis, ki te vin pran tout chaj yo pou li nan anbasad la. An 2019, yo te vin voye, yo te vin raple Don Carl nan fen 2018. Epi nan kòmansman 2019, Pamphile, Minis Jimmy Pamphile te vin antre anbasad la kòm chèf misyon anbasad la. Ok, pa gen pwoblèm. Men nan travay, ki travay ou fè nan anbasad la? Ki wòl ou nan anbasad la? Anbasad la, mwen se fanm de menaj anbasad la. Fon ti pale pi fò, yo di w pa tande w. Mwen se. Mèt pale. Mwen se fanm de menaj anbasad la. Mèt pale. Ou di w se fanm de menaj anbasad la, pa vre? Ok. E èske se sèl ou menm ki te fanm de menaj nan anbasad la? Èske se sèl ou menm? An 2017, wi, se te sèl mwen menm paske anbasad la pa t gwo. Se te yon ti kay sa tou piti, pa t menm gen kote pou moun yo te kanpe menm lè yo vin pran sèvis. Se te sèl mwen menm. Epi an 2019, an 2018 deja, yo te vin, Don Carl te vin chanje lokal la, li te vin ale nan yon lòt lokal. Epi anbasad sa te vin pi gwo. Don Carl te pran yon lòt dam avèk yon lòt mesye, fè nou 3. Ok. Men èske moun sa yo, yo menm yo toujou ap travay nan anbasad la? Non. Poukisa? Poukisa? Lè Junior Pamphile antre nan anbasad la, depi premye jou ke li antre anbasad la, li rantre, li gentan mete tout moun sou presyon. Lè w di mete moun sou presyon an kòman? Eksplike nou. Li gentan bay yon karaktè, epi li gentan fè konnen ke kòmsi li pa vin an favè anplwaye. Ok. Epi sou 3 jou, li rele mwen avèk dam nan nan biwo l. Pandan li rele nou de a, epi li te fè nou pote dlo pou li. Pandan nou pote dlo an pou li, epi li fè nou chita, epi li di konsa, kiyès nan nou de a ki konn fè manje? L ap poze nou dè e dè kesyon, e li p ap ka kenbe de menajè nan anbasad la, se yon sèl l ap ka kenbe, epi l ap voye lòt moun nan lakay li. Ok. Fò ti kanpe la. Alò nou gen tout kominote a k ap gade w men sèlman yo di w ok. Bezwen ke nou konpreyansib pou kapab di ke li pa santi l byen. Li vrèman pa santi l byen, si n ap gade sa nou wè ke li pa santi l byen. Alò pran yon ti pasyans pou pèmèt ke de tanzantan lè l santi l pou l ka pale pi fò. Moun yo ap mande pou pale pi fò paske yo vrèman bezwen konnen kisa k rive w. E nou menm nou bezwen tou pou n ap poze w kesyon pou pèmèt ke w ka eksplike sa k rive w. Ede moun ki ap akonpanye w yo fè w santi ke ou anvi pale pou yo konprann sa k rive a. Ok. Fè yon ti efò tou piti. Wi, lè l rele nou toulède a, kisa k pase? Lè li rele nou toulède a, li fè konnen ke gen youn l ap kenbe, men l ap chwazi kiyès l ap pran nan nou de a pou al travay lakay li. Konsa ke l di w san ke se pa yon nòt ke li bay, si li mete nou tankou de moun ki fas a fas. Ok. Li rele nou de a nan biwo a, epi l ap pale. Epi, menm kote nou antre nan biwo a, li gentan di kite telefòn nou anba. Se yon moun depi w pral nan biwo l, li gentan di w met telefòn ou anba. Se yon moun ki mefyan, tankou se yon moun depi l pral fè yon bagay, li panse bagay la ilegal, li p ap kite. Ok. Ou mèt kontinye. Li gentan fè telefòn nou ret anba epi nou monte. Epi, menm kote a, lè l fin pran dlo a, li di, veye ki tounen fè m pot ti dlo pou mwen, bagay. Pase nou toujou bay kafe, lè gen reyinyon se mwen menm ki sèvi moun yo kafe. Ok. E mwen k toujou al achte pou yo. Epi, yon ti tan ankò, ti dam nan vin ansent. Ti dam nan ap pale nou sa nan kizin nan, kòman ke li ansent. Epi gen yon lòt anplwayè menm ki kouri ale di misye ke entèl ansent. Ok. Epi la pou la, li sèlman di l ap revoke ti dam nan. Nan demen, ti dam nan vin travay sou 3 jou. Li voye anplwaye a di ti dam nan ke l ap revoke l. Konsa li fè l, li voye anplwaye. Li mete l lakay li, li pa ba l okenn papye, anyen ditou. Ok. Li sèlman di ti dam nan ke li mete l lakay li, l ap peye l mwa, paske li pa gen kote pou l kenbe de moun, patati patata. Epi vin rete mwen menm. Epi nan desanm, li vin antre nan departamento kote li ale a. Epi li di m ke n ap kòmanse samdi si Dye ve. Li fè m konnen ke piga pyès moun konnen ke m ap travay lakay li. Ok, Fontan. Men, lè ke li di w ke l ap ba w travay la, se yon bagay apa ke l di w, se pa yon papye ke l ba ou, se pa anyen. Men lè ke w pral travay la tou, èske l te di l ap ba w kontra, konbyen kòb? Kisa ke l eksplike l? Li pa janm di, li pa janm di anyen, li pa janm di ke l ap pral monte kòb, anyen, li pa janm pale de sa. Sèlman li di konsa ke li pa nesesè pou anbasad la gen yon fanm de menajè de lendi a samdi. Entonse, li chwazi 2 jou nan semèn nan pou mwen ale lakay li. Tout moun vole ponpe, pa gen anyen yo ka fè, mesye a vini se li menm ki chèf. Lè m ap pale de sa, lòt yo di konsa ke non, kòm se 2 jou li pran nan semèn nan, komokyèl fòk ou te vin travay nan anbasad la. Entonse, poko di anyen pou moman sa, paske tout moun sou presyon, paske mesye a vini nan yon jan ke li vin kòmsi l fè tout moun pè li, jan ke l ap reyaji avèk nou andan. Epi, konsa vre, mwen ale. Ok. E lè ke ou ale an, ki tach li te ba ou? Kisa l di w? Ki angajman l te pran avè w? Nan kòmansman, li pa t pran okenn angajman avè m. Sèlman, m te toujou al travay. M te toujou ale al travay, fè m pase. Pafwa, se li menm ki lave. Nan kòmansman, li pa t konn ban m fè gwo travay. Li pa janm ban m fè gwo travay. Si l vin bwè yon kafe nan yon bagay, se li menm ki lave l. Pafwa, l ap lave epi li gen dwa di m al tann yo pou li. Pero li toujou ede m. Si gen veso sal, li toujou di l ap lave yo, li toujou ede m. Men, pafwa mwen konn sou men m ke m panse pa dèyè ka gon yon bagay k ap vini pa dèyè. Ok, pa rapò avèk jan ke l trete ou, jan ke l pale avè w. Ok. Ok, nou poko ap rive la. Men sèlman, e, èske pa egzanp, nan kad travay ou, ou santi l fè w abi? Lè n di l fè w abi a, tankou li fè w fè travo fòse, sa k pa nan kontra ou, li fè w fè yo. Nan travay nan anbasad la, premyèman. Premyèman, li fè m abi, sa se pa sèlman abi li fè m. Li retire lòt de moun yo, li mete tout travay sa yo sou vant mwen. Ok. Epi, yo di anbasad la ouvri a 9 è, depi m vini a 8 è, nan inèdtan pou m gentan netwaye. Moun yo toujou ap joure paske travay pa byen fèt. Imajine w yon anbasad gwo konsa, nan inèdtan pou y ap kouri dèyè m pou m ap pase nan biwo, pase nan biwo sa, pou m ba yo. Gen moun k ap di w ap chita sou biwo sa konsa, w ap chita, y ap sesi. Fò m ap prese pou m gentan netwaye tout biwo, apre sa menm pou m ale deyò. E deyò a se li menm ki pi enpòtan ki pou netwaye, paske se la piblik lan pral rantre an premyè, e la yo pral fè tout sa yo gen pou yo fè an premyè. Ok. Men, poukisa ou pa t denonse sa? Èske w te pè? Oubyen w pa t vle pèdi djòb ou? Ki rezon ki fè w pa t denonse abi sa a? M pa t denonse l paske li te fè m konnen ke depi ke li di yon bagay, li sipoze rete kote l di l la. Li toujou fè m konnen ke mwen sou. kontwòl PDI. Si w mete pwòp pye w la, li di w konsa ke PDI wè w. Nenpòt sa w ap fè, li di w konsa ke PDI wè w, li toujou ap ba w dè depresyon. Kòmsi la l ap entimide w pou fè w pè. Epi. Te gen yon ensidan ki te vin pase mwen. Pale yon ti jan fò. Te gen yon ensidan ki te vin pase mwen avèk pitit mwen. Men li pa enpòtan pou eksplike ensidan. Ou pa bezwen eksplike l. Men sèlman pa rapò lè ensidan te fin pase a, ki reyaksyon lè w te al pale avè l? Kisa l te di w? Li te toujou pwopòze l ap ede m. Li te toujou fè m dè pwomès. Paspò m te fini, li te menm voye m al fè paspò m. Li te voye m kote yon lòt chèf kot paspò la, yon lòt chèf pou chèf la fè tramite paspò yo pou m ka jwenn paspò an prese. Di ke l ap fè tout sa k nesesè pou l fè mwen. M pa bezwen repete yo paske m konnen l ap tande, li konn tout sa l te di, li konn tout pwomès ke li te fè m. M pa bezwen repete yo. Non, si w repete yo, li enpòtan. Paske se kòmsi la se, mo sa yo rele engaño. Sa vle di li vin avèk de seri de bagay pou pèmèt ke ou menm, nan feblès ou, ou aksepte l. Se rezon sa ki fè ke li enpòtan pou nou konnen l nan yon limit. Men si w ka di nou de bagay, l ap enpòtan. Li te ban mwen 3 opsyon. Li te di m konsa, swa ke mwen voye timoun yo Ayiti, li menm l ap fè m jwenn yon viza pou mwen ale pou kont mwen, paske li l ap yon ti jan difisil pou mwen avèk 2 timoun yo. Mwen te di l non. M te di l, m gentan rantre timoun yo, m pa vle pitit mwen al viv yon kote ke m pa la. Li te mande m èske papa yo pa ka pran responsablite yo. Mwen di l non. Papa ti gason an mouri, epi tifi an, m p ap janm al lage l nan men yon papa pou kont li nan Sendomeng. Li te di m ebyen oke. Ok. Men èske nan pwomès sa yo ke l te pwomèt ou yo, li kenbe yo? Li pa kenbe ni youn. Se pandan ke li pa kenbe ni youn nan tout sa l te konn di m, fè m konnen, toujou m panse ke l ap fè yon bagay serye, poutan li pa gen anyen serye l ap fè. Se jwe l ap jwe m, se vire l ap vire m. Epi m vin rive yon kote, m di konsa ke m pa prale travay lakay li ankò, se swa ke l peye m nòmalman. Ok, ou mèt fè yon ti poz. Oubyen li ban m yon anèks kontra ki di ke pou m al travay lakay li. Ok. Konbyen kòb li konn peye w pou travay li konn ou konn al fè lakay li yo? Li pa peye m. Non, se yon blag oubyen se tout bon? Se serye. Konbyen tan w fè w ap travay lakay li? Dezan. Dezan? Tout tan, depi l vin isit la, li ansanm avè mwen. Ou fè dezan w ap travay lakay li. Li pa janm peye w. Non. Men, lè ke w te kòmanse travay li, ou wè l pa t ko peye w, ou pa janm pale sa avè l? M te toujou pale. Chak kou m fè yon ti pale nan kòmansman, li te konn ban mwen 5000 peso. Li fè m siyen yon papye kote ke l ap peye m 5000 peso. 5000 peso? Kote, èske ou gen fotokopi papye, ou pa gen papye sa? Se li menm ki kenbe l? Li menm ki kenbe l. 5000 peso pou kisa? Eksplike sa byen, sa trè enpòtan. Li ban mwen 5000 peso a le samdi, kòm ke, kòm si se yon bagay li fè pou mwen, m pa konnen. Se konsa li te di. Men poukisa ou menm ou te aksepte? M pa t konn pran 5000 peso a chak samdi non, m te konn pran l chak fen mwa. Yo pa mete l, yo pa janm mete li nan sueldo a. Yo ban mwen l apa. Yo te toujou ban mwen li apa. Ok. Èske l konn leve men sou w? Non. Li pa fè vyolans sou w? Non, se pale, presyon, li toujou ap ban m presyon ke si yon jou m ta awoze mwen, mwen nonmen non l, l ap fè depòte m, l ap fè PDI depòte mwen, oubyen l ap fè m pran règ prizon m, lè m fin pran tout prizon ke m gen pou m pran, l ap fè voye m Ayiti. Aprè sa, li te fè m konnen ke ensidan ki te pase mwen, li itilize li kòm yon zouti. Kòm yon modpas pou fè leta chilyen, li menm di l ap fè leta chilyen pran timoun yo nan men m. Ok. Si m ta rive nan men nou yon jou. Ok. Men èske w konnen gen lòt moun nan anbasad la ki viktim menm jan an tou? Men ki pè pale? Wi. Alò w p ap pale pou yo, men w ap eksplike fè a. M pa vin pale pou pèsonn. Trè byen. Paske gen anpil moun ki pran sa ke m ap andire an pou yo jere sa ke y ap pase yo menm. Se pa mwen ki pou vin ouvri pòt pou pèsonn. Yeah. Men gen lòt moun k ap sibi menm bagay la. Gen moun ki sibi l, gen moun ki tèlman viktim nan anbasad sa a, yo menm fè yo pran wout Mexico a pye pou yo. M pa bezwen nonmen non moun. Avèk timoun 2 zan, moun sa a fè 1 an nan wout. Men ak Bondye li reyisi kanmenm. Li rive. Li apèn rive la. Ok, trè byen. Èske anndan e ou konn wè ke gen ak de koripsyon ki fèt anndan? Koripsyon? Pa bliye m se yon fanm de menajè. Byen. Gen bagay m p ap konnen. M ka tande, men m p ap konn tout. Trè byen. Fofil s on moun, li tèlman konn sa l ap fè a, li pa kite tras pou pèsòn. Kòman eksplike sa? Kòman m esplike sa? Kòman l pa kite tras pou pèsonn nan? Èske s on moun ki gen yon bagay l ap kache? Oubyen s on moun ki pa dwat? Wi, paske gen yon lè, gen yon lè li te pran mwen a ti dam nan, kòmsi l ta pral fè yon krèy nan biwo l la, a nou de a. Avan. Kisa k fè ke ou panse se sa l te gen kòm ide? Kisa l te di nou? Paske devan mwen t ap sou dèyè bouda, epi telefòn nou, nou te gentan mete yo sou videyo. Li di nou? Nou annik antre nan biwo a, menm kote l vin ban m tab la, li gentan wè ke sa k ap fèt la, li dezaktive tou de telefòn sa yo. N al jwenn senyal nan telefòn sa yo jiskaske nou kite anbasad la. Ok. Men èske nou te antre nan biwo a? Èske l te poze aksyon sou nou? Kisa ki te fèt? Pa t gen anyen ki te pase. Lè l te vin sou mwen, li te vin fè lòt dam nan ale, m te vin rete chita ap pale avè l. Epi se menm kote a la, l ap ban m presyon, l ap di konsa ke si yon bagay ta pase, li se gwo chèf, èske m panse gen yon moun ki pral pran pawòl mwen ki pawòl li? Li toujou fè nou konnen ke èske nou ka gen kòb pou nou peye yon avoka ki yon anbasad? Ok. Èske te gen yon relasyon ant li menm e ou menm? Wi. Li te serye oubyen ou te santi l pa serye? Li pa t serye, se yon bagay li fòse m. Se yon bagay moun fòse w, li fòse w ke pou w ansanm avèk li. Ok. Yon moun ki fòse yon moun pou ansanm avèk li, avèk presyon, avèk anpil menas, se pa yon bagay ki serye. Ok. Men ou menm ou te oblije aksepte pou pèmèt ke ou menm ou te ka jwenn opòtinite pa w tou. Mwen te aksepte. M te di l deja. Mwen te aksepte. Anpil moun ap kriminen paske m di m se yon manman 4 pitit. M pa wè pou ki rezon pou y ap kriminen. Non, yo pa oblije kriminen w paske chak moun gen vi pa yo. M te fè l. M te fè l pou pitit mwen. E pa pèsòn moun di m ke m pa t pa m pa t fè l pou pitit mwen. M te fè l pou fanmi m, pitit mwen. Paske mwen menm genyen 3 pitit. Mwen se premye a. Se mwen menm ki pou rele, se mwen ki pou reponn. M pa t vle si manman m ta rele m yon jou, li ta di m ke li bezwen tèl bagay pou m pa ka voye l ba li avèk lòt 2 timoun yo. Dakò? Misye pa t janm ban m chèk. Si l pran 100 mil peso l ap ban mwen, se nan men li ban mwen. Li pa janm fè tranzaksyon nòmal tankou tranzaksyon administratif. Non. Li pa, yo pa peye AFP, FONASA, yo pa peye bagay sa yo? Yo peye sa yo. Pero m ap pale w de si l ap ban m pou ap fè relasyon mwen avèk li. Si l gen yon kòb ke l ap ban mwen, li pa ban mwen l. Tankou l ta fè yon tranzaksyon pou yon moun ta konnen ke reyèlman, ok, m konprann lè w ap di konsa ke li regle, li fè tout afè l byen. M konprann sa w ap di a. Ok. Men kisa ou menm ou ta renmen ke leta oubyen yon avoka fè pou ou? Si w pèmèt mwen poze w kesyon sa. Kisa ou ta vle? Kisa w vle menm? Sa m vle? Wi, pa rapò avèk sa ke ou menm ou sibi a. Pa bliye, ou menm, ou kapab yonn nan lòt viktim yo ki pa gen pouvwa pou yo pale. Kisa w vle? Mwen vle tout sa l te pwomèt mwen yo pou l fè tout. Tout sa ke l te pwomèt mwen yo. E m ap mande pou misye pa nan anbasad la ankò. Yeah. Jan de moun konsa pa ka. Anbasadè. Non. Sa k fè sa? Èske se paske l pa serye, li pa kenbe pwomès li, li pa vle travay? Ki rezon? M pa bezwen di w ke misye pa yon moun ki pa yon moun ki serye, petèt se yon moun ki pa serye li ye. Se yon moun ki pa serye nan tout sa l ap fè nèt, li pa serye, li tèlman konn sa l ap fè, li pa serye nan anyen ditou. Ok. Men m wè, m wè ou ansent. Èske se de li menm? Non. Ok. Men li menm li te konn ou ansent, pa vre? Li te konn mwen ansent? Wi. Paske si ke ou ansent li, ou ansent li pa ka annik rete l ba w yon aviso de trabajo pou l di w l pral revoke w. Li te konn sa? M pa konnen si l te konnen. Ok. Men èske gen lòt moun ankò nan anbasad la ki vle pale men ki santi ke jan misye enpoze l lan e yo pa ka pale? Èske ou kwè ke gen lòt moun konsa? Moun yo p ap pale. Poukisa? Premyèman, moun nan pral di ke li pa gen papye, paske gen yon bann moun andan an k ap travay ki pa gen papye. Misye tèlman bagay, depi w wè li, depi w wè li bay moun yo papye, gen moun ki gen 2 zan andan k ap travay depi lè misye vini an ki pa janm gen papye. 3 mwa rive, li koupe kontra. Ok. Li koupe kontra moun yo, moun yo pa menm ka poste ansanm avèk yo menm pou yo arive jwenn yon bout papye. Èske w panse moun sa pral vini la ansanm avèk mwen, li pral vin di de bagay? Li pa menm gen papye nan peyi. Travay difisil. Ou panse l ap vini pou l di tout sa l gen pou l di? Gen anpil moun k ap soufri. Se pa sèl mwen ki viktim. Se mwen menm ki rive yon kote ke m pa kapab ankò. Mwen oblije. Mwen pale. Men se pa sèlman Facebook mwen pran kòm kòmsi pou ede mwen. M fè tout sa k nesesè dabò. Se pa moun m pral pran avèk mwen pou al pale nan leta Chili ansanm avèk mwen. M se yon moun ki pase 10 an Sendomeng. Ok. Se pa moun ki pral di men sa pou m di, men sa pou m pa di, se mwen ki pral pale. Dakò? E sa vle di m fè tout sa k nesesè pou m kapab jwenn jistis mwen avèk tout pwomès ke misye te fè m yo. Men èske ou deside pou fè, pou al pote plent nan enspeksyon di travay? Wi. Ou fè l deja oubyen ou poko fè l? Mwen fè l. E si ou jwenn avoka tou ki vle ede w pou kapab akonpanye w nan koz la, èske w ap aksepte sèvis yo? Ki avoka? Non. Mwen gen avoka. Ah, ou gen avoka. Ya. Ou pale sa avèk avoka ou? Avoka m jis ap tann enspeksyon di travay fè sa pou fè a premye pa. Ok. E kisa w pa di piblik lan? Kisa m pa di l? Kisa w te anvi di ke ou santi ke m pa poze w kesyon pou w di? Èske w te vle di plis bagay? M pa konn kisa m pa di. Paske, si w santi ke, si piblik lan. wè ke m gen yon bagay m pa di, m panse ke yo ka poze kesyon. Yo ka poze men m ap reponn. Alò, piblik lan ki la, nou salye nou. Alò, nou lakay e jèn ayisyèn nan ki viktim de non sèlman sistèm ki gen nan anbasad lan, men pli presizeman e anbasadè an ki rele mesye Monesty Pamphile. Alò, si nou gen kesyon pou nou poze li, nou kapab poze li, n ap pran yon ti tan tou piti. E apre sa pou nou kapab tèmine. Men sa ki enpòtan, se ke e se pa sèlman pwoblèm administratif ki gen, nou vin remake ki gen nan anbasad la, men gen yon pwoblèm tou de sa yo rele e de pwofesyonalism. Pwofesyonalism, se mo a sa. Èske li nan peryòd li di ke w ap tèmine, kontra a ap tèmine a, èske w kontinye al travay oubyen w pa kontinye al travay ankò? Vwala, se kesyon sa ke ou pa t janm poze m. Ya, m sonje m poze w li. Eksplike nou nan espas kilè li ba w aviso de trabajo a pou l di w li l ap kanpe w nan travay la? E poukisa? El día, perdón, 23. 23 fevriye. 23 fevriye. Li rele m nan biwo li pou l fè m konnen ki diplomat yo di yo p ap kontinye avè m ankò. Ki diplomat ki di an? Li pa janm di ki diplomat, di ke lòt diplomat yo. Li vle akize lòt diplomat yo, kidonk se lòt diplomat yo ki di. Men, plis ke sa misye gen ansanm avèk mwen, se paske mwen vin rive yon kote ke m di m p ap al travay lakay li ankò. Ki bò w te di sa? Lakay li? Anbasad lan, paske se la li gen tout moun li. Epi mwen te ale kote sekretè lan, mwen di sa. Mwen di ki rele misye, di l konsa ke mwen deside pa al travay yon jou madi. Li rele m, li di m konsa ke li frape men l sou biwo l, ke non, li se yon anbasadè, ke non, li pa ka di m nenpòt sa l di m fè, se sa pou m fè, paske se li menm ki chèf, m pa gen pou m wè nan sa, si ke m pa pral travay lakay li, se ke mwen tou renonse. Se sa li di m avèk anpil presyon, presyon. Men, lè l di w renonse a, renonse a travay lakay li oubyen renonse a travay nan anbasad? A tout travay, ok, vwala se vrèman. Epi, mèkredi 24, li voye yon moun vin rele m èske m ap vin travay. Epi m di moun nan konsa ke m p ap vin travay, mwen lè sa m te ale depoze yon plent pou li, ke m ap resevwa anpil menas, ke m deside pa al travay kay misye ankò. Se menm jou 24 sa, ki te yon jou mèkredi ke m pa al travay lakay li. Epi li ale anbasad la, li tou di moun yo ke m pa al travay lakay li. Epi li sole yon preyavi an, li sole, li di ke li mete fecha 24 a, pero li pa fecha 24 vre, paske e vandredi a mwen resevwa lèt lan la, epi ki endike sole depi 24 fevriye. Paske tout jou mèkredi ke mwen pa al lakay li yo, li pase sekirite yo lòd pou yo pa ouvri anbasad la ban mwen antre. Sekirite yo nòmalman vre, yo pa ouvri anbasad la ban mwen antre lè m al travay jou ke m te gen pou m al travay lakay li. Ki jou ou t al travay la? Jou mèkredi. Men yo pa met fen a kontra w? Non, yo pa met fen a kontra m. Men poukisa yo pa vle w antre nan anbasad la? Yo pa vle m antre, epi misye di sekirite yo pa ouvri ban mwen, pou yo ouvri ban mwen sèlman le lendi avè madi a vandredi. Epi li retire biwo l lan, li di ke pou m pa antre nan biwo l lan tou. Ok. Men lè tout bagay sa yo ap pase, ou pa di anyen? Non, li rele kontadò li, li di kontadò li peye mwa mas lan. Lè kontadò lan vini, li peye mwa mas lan, mwa mas lan di 290 000 peso, tandiske mwa travay mwen se 384 000 peso li toujou vini. Non, fò kanpe. Malgre ke l pa kite w antre nan travay la pandan ke kontra w pa fini, malgre ke se nan bouch li di w pap ka kontinye ankò, lè pou l rive pou l peye w kòb la, li pa peye w kòb ou an plen. Li pa peye w kòb ou an plen. Li ban m 290 000 peso. Men kisa w fè ou menm? M pran chèk la, m ale nan enstitisyon m te travay avè l. E kisa yo di w nan enspeksyon? Moun yo di m konsa, sa se kòb li ban mwen, nòmalman, m poko fin travay. Trè byen. Sa se chèk li ban mwen, se kòb mwen li ye, m ka fè nenpòt sa m vle avè l. Ok, men li, yo pa voye dosye e ba yo, yo pa fè swivi pou yo di w ke yo gen pou yo peye w oubyen yo dwe pou yo peye w. Mwen di w sa, mwen ranpli yon bann papye. Yo voye m al chèche yon lòt papye. Ok. Jodi a la mwen jwenn papye a. Ok. Trè byen. Ok. E nou pral fini. Nou pral fini. N ap ba w 5 minit. Nan 5 minit lan, w ap di piblik lan kisa ke misye fè w ki fè w santi w pi mal etanke moun. Paske rezon ki fè w pral pale konsa, se paske nou pa fè diferans lè ke nou nan sistèm ayisyen an e lè ke nou nan sistèm ki pa sistèm ayisyen an. Piske nou Chili, yo respekte dwa moun isit, yo fè pouswit pou lè ke yo pa respekte dwa moun. Kisa w santi misye fè ki fè w santi w plis ke dwa w vyole etanke fi, etanke moun? Sa se premye kesyon an, m ap tande w nan ti rès tan ke w rete a. Kisa misye fè plis pou m santi ke misye fè m plis mal? Se paske Ou mèt pale. Se paske li fòse mwen fè yon bagay ke m pa vle fè. Ou pa bezwen di kisa, men sèlman eksplike. Ok. Li toujou ap fòse mwen. Epi m toujou sou presyon. Kòmsi se yon moun k ap viv ki p ap viv. M oblije fè l pou Pou jan m panse se te Ayiti m te ye, misye te ka fè nenpòt bagay. Pou jan ke li ba w, li mete presyon sou ou. Yeah. Se te Ayiti m te ye, ti bout videyo sa m te fè yè swa, m menm pa toujou. Ou panse ke w te ka mouri? Yeah. Poukisa w di sa? Eske li fè w presyon pandan, lè m di w fè w presyon, li fè gwo presyon sou ou lè ke w pa vle? Lè ke m pa vle kisa? Non, lè ke w pa vle, tou depan de demand ke l fè w la. Paske se ou di l, ou di konsa l konn fè gwo presyon sou ou, menm nan bagay ke w pa vle fè. Sa pa gen anpil tan non depi m vin remake, m vin deside denonse misye. Pwòp neve misye k ap travay anbasad la, M ka kwè nou ka konprann, li toujou ap menase l, l ap di l si l di tèl bagay, li p ap janm anyen nan vi l, li p ap sesi, li p ap sela, ki pwòp pitit, mèt di pitit vant li, mèt di pitit li. Neve l lan? Li gen yon neve nan anbasad la? Wi, wi. Men. Li gen, menm li te fè yon piblikasyon sou Facebook, kote li ta pral denonse anbasad la. Neve a? Wi. Enben, jan bagay yo ye la, yo trè grav. Si menm neve a la ap fè presyon sou li. E pa sou mwen li pa ta fè presyon. Sikolojiko. Ya. Dezyèm bagay ke n ap di, nan ti rès tan ki rete a. Jis ki bò ou prèt pou rive avèk dosye sa? Avèk dosye a? Se pa yon dosye li ye non. Pou mwen menm, m lage nenpòt 3 dosye. Pou mwen menm. Ou ka site yo pou nou? Li vyole dwa mwen. Ok. Antanke yon travayè k ap travay ansanm avèk li. Fè m fè sa k pa sa. Dezyèmman, li fè m dèy dè pwomès ki pa janm rive ni yon ti kal nan youn. Ok. E twazyèmman? Ou gen 2 zan avè l, kisa ke ou kapab di ou an tire pandan 2 zan sa yo? Anyen ditou. Anyen ditou. Yon sèl bagay ke mwen regrèt nan vi m. Kisa w regrèt? Se paske mwen te gentan antre 2 nan timoun yo. Paske. Mwen pale. Sa ki rive pitit mwen an. Li fè w mal. Men èske sa k rive a, ou ka di se akoz de mesye Pamphile? Bon. Nou sanse Nou sanse pap pap ka fè plis tan. Men n ap kite n ap kite l di yon dènye bagay avèk konsantman pèsonèl li pou pèmèt ke nou kapab tèmine live la paske l pa santi l byen e nou pa dwe ap pwovetcha de sa. Di yon dènye bagay. Sa k vin sou kè w pou w di a. E voye yon mesaj tou bay konfrè w yo nan anbasad lan e yon mesaj tou bay mesye Pamphile tou. M byen kwè ke l ap tande w. M pa gen mesaj pou Pamphile. Mesaj m ta gen pou li a, se ke m ap tann pwomès li yo. Se sa m ap tann. E pou konfrè w yo nan anbasad lan, ki mesaj ou gen pou yo? Paske m panse ke yo te gen zanmi tou. Tout sa ki ta vle pale e m konnen ki gen pou pale, tout sa ki pè pale tou, kouraj! Tout sa k ap sibi anba anba, kouraj! Paske se pa sèl nou viktim. Men èske w pa swete w pou w ta pale tou? Paske ou menm ou fè l, ou met fòs ou deyò. Se sa m ap mande yo. Li lè li tan, avèk silans, li lè li tan pou yo leve kanpe akoz de tout sa k ap pase nan anbasad la. Dakò. M konnen Pamphile se moun. M ka konnen l ka kòmanse detwi vi m wi ak sa ke l genyen paske s on nonm ki trè strik. E tout sa w fè sou tè a se sou tè a w peye l. Kit byen kit mal. Yon sèl bagay m ap di, moun ki kriminen m yo, si yo te nan sitiyasyon an. Yo t ap konprann. Yo t ap konprann. Ou pa bezwen di ankò. Ok. Yon sèl bagay tou ki fè m mal. Jodi a e fèt youn nan 4 pitit mwen yo. Yeah. M panse anpil, anpil fanmi m ap wè. Sa ke m ap andire ke m pa t janm di, se jodi a y ap wè kòman sitiyasyon vi m te ye nan Chili, kòman m t ap viv. Sa vle di ke moun yo kapab panse ke ou byen, tandi ke ou pa byen paske ou nan yon travay, se entimidasyon, se vyolans psikolojik e vyolans fizik tou.